Yon gwo bonswa pou tout moun. Bonswa tout zanmi, telespektatè Paradi. Bonswa Jacques Alex ki se kolaboratè dirèk nou. Bonswa PDG Jean Claude Charles. Bonswa tout moun, tout zanmi, entènot, tout sipè branche emisyon Dwa e Devwa. Jodi an se samdi nan lè sa a, 7 è pou 8 è, pou 8 è, eskize mwa. Se emisyon Dwa e Devwa ki rantre lakay nou. Se toujou menm ekip la pou sèvi nou. Mwen menm, Guito Jacques Mésidor, avoka o bawo de Cap Haïtien, ke n ap gade nan ekran nou. Epi Jacques Alex k ap fè tout manèv yo. Jan m toujou di l, san Jacques, pa gen emisyon. E emisyon sa a, tout moun konnen ke i posib gras a kolaborasyon ki genyen antre kabinè Septimus, ke Guito Jacques Mésidor, avoka, ap dirije, e Radyo Tele Paradi, ki genyen kòm PDG Jean Claude Charles. Nou antann nou e nou mete emisyon sa a sur pye. Nou toujou mande sa, e nou p ap janm sispann di sa, paske nou pa di l ase, ke li ta enpòtan pou ke tout moun kolabore avèk enstitisyon sa yo, ke se Kabinè Septimus, ke se Radyo Tele Paradi. E patikilyèman nou mande pou tout moun ki gen yon antrepriz kèlkonk, yon antrepriz sitou komèsyal nan milye a, pou ke yo ale volontèman nan direksyon Tele Paradi, y ap twouve yon moun ki pou resevwa yo, e konsa, y ap ka fè pase piblisite yo, swa nan radyo a, swa nan televizyon an, E konsa, yo pral wè chif dafè yo pral kòmanse ogmante plis. E lè yo fè sa, non sèlman y ap ede tèt yo, paske biznis yo pral, an kèlke sòt, ogmante, men dezyèmman, y ap ede enstitisyon sa a tou, e y ap pèmèt emisyon sa n ap swiv la a, y ap pèmèt ke emisyon an li menm li kenbe. Donk, Pa bliye tout moun, emisyon sa se yon devwa sitwayen e li pa gen anyen de politik ladan, nou vini nou pale dwa, nou di moun yo men kisa dwa yo ye, nou di yo men kisa devwa yo ye. Nou estime ke gen anpil, men vrèman anpil bagay ki pase, se moun yo pa konnen. Gen de bagay se pa.